Sa vle di, gon seri de bagay se mwen ki pou montre w yo. Se pou sa maten an Ladji, m ap fè yon kou savwa viv pou ou. Oh, kou savwa viv wi? Tèt chaje. Poukisa w retire kachne sa la? M ka tande w pi byen wi ki fè m retire. Ok, ann kòmanse, ann kòmanse. Premye prensip, tout sa w ap manje, ou sipoze pote ba gran frè, sa vle di mwen menm. Kounye a la pou m pran ladan l, si m vle m a ba w ladan l. Sa se premye prensip ki ekri nan liv la. Sa vle di tout manje m gen nan men m nèt. Wi, kèlkeswa sa w ap manje a baz fò w pote l ban m. Kèlkeswa bagay la. Ou gon bagay ou fè lòtrejou m pa renmen. W ap manje diri a, ou pa menm ofri m. Bagay la fè m mal wi. Men kòm ou pa t gen savwa viv la lakay ou, kounye a se mwen k ap fè kou a pou ou, m poze, kounye a la ou konn sa pou w fè. M ta renmen konnen èske pa gon kote nan liv la ki ekri pou ou, pou ka ban m nan manje w ap manje. Non, m pa wè yo pale de mwen nan liv la non. Se plis de ti frè yo pale.